telespektatè e telespektatris ki branche Radyo Alelouya FM maten an, nan kad emisyon sa, se reyèlman yon plezi pou m avè nou maten an. Plezi la li menm li pataje e nou byen kontan ke ou la. Dabò, kite m di w mèsi paske, eben, Ministè Glwa Bondye dakò pou ke nou kapab pèmèt ke oditè ak oditris emisyon Edenn Matinal Radyo Alelouya FM koute Levanjil Konesans. Bon, se sitou nou menm, o nivo ministè Glwa Bondye ki pou di nou mèsi. Mèsi paske nou panse ak travay ke yon gwoup de moun mete ansanm pou yo fè pou kapab pèmèt levanjil la ale pi lwen. E gen yon platfòm tankou Alelouya FM, tankou emisyon Edenn Matinal, se reyèlman yon opòtinite pou nou. E nou di Bondye mèsi pou sa e felisite, kontinye felisite nou tou pou travay sa ke nou ap fè nan milye evanjelik la. Rapidman, yon ti prezantasyon de Ministè Glwa Bondye. Kisa nou dwe di? Bon, pou nou prezante ministè la, m te ka di se yon ministè entèlegliz, donk gen moun ki soti nan plizyè legliz ki ladan li, anviwon yon karantèn, prèske yon senkantèn de moun ki mete don yo, talan yo, kapasite ke Bondye ba yo o sèvis kominote a. Donk, objektif nou se anonse, pwopaje, nou kapab di simaye levanjil wayòm Bondye a atravè rezo sosyal yo. E poukisa nou fè sa? Paske nou rann nou kont ke se kote moun yo ye pou pote levanjil la. E jodi a, kote moun yo ye, se sou rezo sosyal yo. Donk, gen prèske plis ke 7 milya moun k ap viv sou tè a, e etid yo montre gen 4,2 milya moun ki sou rezo sosyal yo. Donk, si gen yon kote kounye a la pou nou pote pawòl la, se sou rezo sosyal yo. E se youn nan misyon ke nou genyen atravè evanjelizasyon, ansèyman e fòmasyon ke nou bay nan tout ribrik ke nou genyen nan ministè la. Donk nou menm nou se yon estrikti, kòman nou òganize nou, nou gen yon komite epi nou genyen de komisyon, tankou komisyon editoryal, moun ki ekri tèks lan, dèfwa moun ki ekri l la se pa li ki di l, nou chèche yon vwa, moun ki kapab di li ki nan ministè lan, nou genyen moun ki fè marketing, rezo sosyal, moun ki fè pwodiksyon, ki fè montaj lan. Donk, an fonksyon de diferan don e abilite moun yo genyen, nou regwoupe yo anndan yon mini estrikti. Epi, estrateji kòman nou fè sa? Nan ministè Glwa Bondye, nou genyen plizyè ribrik. Sa vle di ke nou gen yon ribrik ki rele Levanjil Konesans, ki jwenn opòtinite pase sou radyo Alelouya FM. Nou gen Louvri Je, nou gen Medita Chòk, ki se yon fòma un peu plus court, ki pèmèt nou touche moun ki plis sou TikTok, paske nou konnen TikTok fòma reyèlman pi kout. Donk, n ap eseye, paske nou menm nou kwè ke mesaj la sakre, men fòma pa sakre. Ou ka chèche tout fòm pou adapte li, pou fè moun yo jwenn mesaj pawòl Bondye a. Se sa fè ke nou itilize diferan ribrik. Epi, nou menm, kisa nou fè? Nou fè de videyo sou de tematik kòmsi ke tout moun pa abòde, de tematik reyèlman ki anndan sektè a, men tout moun pa tout tan oze pale. W ap wè nou ansenye sou pè espirityèl, nou ansenye sou padon, nou ansenye sou le jèn, nou gen yon sijè tou ki te di èske yon kretyen kapab pote zam, nou ansenye sou pouvwa pawòl la. Epi nou fè de repòtaj tou pou mete an limyè de aktivite k ap fèt nan sektè evanjelik lan. Tankou dènyèman nou te kouvri patisipasyon plizyè otè e otris kretyen nan Liv an Foli. Nou toujou vle atire, mete pwojektè sou travay ke kretyen ap fè nan nenpòt domèn ke li ye. Epi nou fè de senaryo tou. Tankou nou gen yon senaryo sou èske kretyen ka ale nan manifestasyon. Nou te fè youn tou a karaktè sosyal tou pou te sansibilize moun yo sou kowonaviris. Anfennkont, nou gen 2 zan degzistans, nou pwodui anviwon senkantèn de videyo, 54 pli presizeman. Donk nou la, nou touche tout tematik e nou chèche fòma ki pli kou, ki pli presi, ki ka rive sou moun yo pou nou kapab evanjelize yo, ansenye yo epi enfòme yo tou. Ok, alò, sè Landy, èske nou kapab, nou tande tout prezantasyon de ministè Glwa Bondye, èske kounya la, si gen yon lòt bagay ke nou poko konnen, sekrè kache ministè Glwa Bondye, paske nou gentan fè tout sa yo, e kisa nou rete pou nou fè ankò? Bon, pwochènman, an tèm de pwojè, nou vle fè kòm n ap kòmanse a fè dè emisyon live. Li ka emisyon de priyè, li ka ansèyman. N ap reflechi anpil sou sa e n ap eseye mete tout resous yo disponib pou nou kapab lanse nou nan sans sa. Epi nou vle kontinye pwodui plis kontni tou ki divèsifye, paske lè w monte sou rezo sosyal yo, pa manke kontni. Pa manke kontni, men gen trè pe de kontni kretyen. Trè, trè, trè pe. Donk, se misyon sa ke nou genyen, n ap kontinye pwodui sou diferan tematik epi panse a fè dè emisyon live nan yon ti tan ki pa twò long. Sè Landy, Rapidman, di nou kòman ministè sa li menm li òganize sur le plan financier, paske nou konnen sètènman pou nou travay, pou nou pwodui, genyen. Mwen gen du mal pou m tande kesyon, èske ou ka reprann li pou mwen silvouplè? M tande w yon ti jan trè lwen. Wi, Sè Landy, mwen di w konsa ke kòman sa ye pou òganizasyon ministè sa sur le plan financier, puiske nou konnen sètènman pou nou pwodui, nou bezwen genyen mwayen ekonomik, resous ekonomik pou nou fonksyone. Èske nou gen sponsor, èske nou gen des partenaires financiers ki li menm ap sipòte ministè sa? Ah wi, efektivman, se yon kesyon ki vrèman trè pètinan, paske ou pa ka pwodui. Levanjil gratis, men evanjelizasyon li koute. Donk nou genyen, nou menm anndan ministè la, nou mete resous nou. Gen moun ki bay resous finansyè, gen moun petèt ki genyen, tankou ki deja nan domèn pwodiksyon deja, ki mete materyèl yo disponib. E nou gen de moun tou ki touche pa travay ke nou ap fè a, ki di ke bon, mwen menm mwen vle seme, mwen vle fè yon kontribisyon, nou gen de pwòch nou tou ki seme. Donk, se nou reponn a apèl Bondye, nou kwè ke Bondye, lè l bay apèl la, li bay vizyon, ap toujou gen pwovizyon. Donk, nou gen moun ki la, ki sipòte, ki toujou pran yon elan de kè, ki kontribye yon fason pou yon lòt, san konte moun tou ki mete talan yo, ki mete tan yo disponib pou yo kapab bay pwodui sa ke nou yo. Ok. Trè byen. Alò, Sè Landy, gen yon kesyon ke mwen menm, mwen te toujou swete poze nou. Alò, mwen ap gade nan kontni nou yo, nou itilize de nouvèl jenerasyon, epi m ka di, bon, old school, epi nouvèl jenerasyon, ansyèn jenerasyon tou. Pa egzanp, mwen sonje te genyen mesye Pétion Sainvil ki te fè yon, ki te patisipe nan youn nan bagay ke nou genyen, ke nou te mete sou rezo sosyo. Poukisa nou fè chwa entelijan sa yo? Nou melanje ansyèn jenerasyon avèk nouvèl jenerasyon pou kapab pote pawòl la. Poukisa yon chwa konsa? Nou kwè ke levanjil rete levanjil. Sa ki enpòtan se pawòl la. Se pa enpòt moun nan, pa enpòt a ki jenerasyon li apateni, depi ke moun nan li menm li gen kapasite, li gen Lespri Bondye, ke li reponn a bezwen ke nou genyen nan moman, li se yon bon veso ke nou kapab itilize. Se vre ke nou gen anpil jèn, nou gen anpil jèn ki pwodui, men nou gen de moun tou ki pli aje tou. Paske tankou lè nou pwodui yon tèks, li pase nan komisyon editoryal. Donk premye jè a, premyè eboch lan, nou soumèt li bay lòt moun. Donk petèt gen de pastè ki ta di, ah non, nou pa ka manyen tout moun. Se reyèlman yon travay kolektif. Donk dèfwa, ou konn wè gen jèn e gen moun ki pli aje tou. E alavni tou, nan emisyon ke nou pral gen la yo, w ap jwenn dèfwa gen de jèn ki anime yo, e w ap jwenn tou se de moun ki un peu plus mature tou ki pote l. Paske pawòl lan se pawòl lan, levanjil se levanjil. Donk se pa kontenan pou nou se sou li, se plis sou konteni an e se chwa sa ke nou fè o nivo ministè Glwa Bondye. Enteresan. Enben, nou swete long vi e bòn kontinite avèk ministè Glwa Bondye e sitou pou nou kontinye pwodui e voye levanjil lan pi lwen ke posib. Si yon moun ta vle ede ministè Glwa Bondye ou toutomwen si ta vle kontakte ministè Glwa Bondye, kijan l ka fè sa? Mèsi anpil. Yon moun kapab ale sou tout rezo sosyal yo. Nou sou Facebook, nou sou Instagram, w ap monte sou paj YouTube nou, w ap wè Ministè Glwa Bondye. E otomatikman, w monte sou Facebook lan, w ap wè yon nimewo. Nou gen yon nimewo telefòn. Dèfwa moun konn kontakte nou pou priyè, paske nou jwenn plizyè moun ki konvèti. Gen moun ki rele nou, ki konn bezwen soutyen lapriyè. Donk, si w ale sou Ministè Glwa Bondye sou Facebook, ou tape Ministè Glwa Bondye, w ap jwenn, w ap jwenn yon gwoup moun ki kapab pale ansanm avè w, w ap wè nimewo nou, nou sou Facebook, nou sou YouTube, nou sou Instagram, nou sou TikTok, toujou sou menm non an. Ministè Glwa Bondye an kreyòl. An kreyòl. Nou pwodui kontni sèlman an kreyòl, epi ou kapab rele nou tou sou 39 15 40 40. 39 15 40 40. Mèsi anpil Landy, se t on plezi pou n te resevwa w. Nou espere ke n ap pale yon lòt fwa ankò. Mèsi anpil Jean Renald Henry e mèsi a tout moun, tout oditè, oditris. Mèsi poutèt n ap ede travay la ale pi lwen. Ke Senyè a beni nou. Vwala. Mèsi anpil. Se te avèk nou, medam, mesye, Landy ki se youn nan responsab ministè Glwa Bondye ki genyen jisteman kontni sa ki pase sou antèn radyo Alelouya FM tou lè lendi e mèkredi entre 7 heures et 10 heures, bien sûr, nan emisyon Eden Matinal, pou ke nou kapab pèmèt ou kapab rete konekte avèk levanjil la. Yon lòt fwa ankò, mèsi, mèsi anpil, Esther Boucard, mèsi.